Salut mes coucou mes amours, se zanmi pa w Adlène ki retounen lakay ou jodi a avèk yon diferan videyo. Videyo jodi a, se kote ke mwen pral esplike nou kijan pou nou konnen lè yon gason renmen nou. Ok, avan m kòmanse, M ap di ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, pa ezite fè sa kounya, peze ti klòch notifikasyon an pou kapab toujou jwenn tout videyo ke mwen gen pou m poste. Ou menm ki tou ki te abòne avèk chanèl mwen an, mwen di w yon gran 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 mèsi, mwen renmen w anpil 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 anpil. Sa fè m plèzi paske mwen pami w jodi a, ou menm tou ki potko fè l, fè l mwen menm m ap fè l bak pou ou. Ok, kòman w kapab wè yon gason renmen w? Pou konnen ke yon gason renmen w, se pa lefèt ke l ap ba ou lajan sèlman pou w di gason sa ke li renmen w ka fè vi w avè l. Gen moun ki vin ofri w kòb la, se paske li wè w gen yon bèl anba. Li wè w gen yon bèl anba, ou gen bèl prestans. Epi tou, se lè l wè w met yon ti pantalon sere sou ou, humm, sa vle di gen kote, ou wè sa m di w la, gen kote li p ap regrèt depanse nan ou. Men, li pa gen yon ti kras respè pou ou, pou l di ke manzè se yon bèl fanm wi, manzè ka fè madan marye m. Non, l p ap di sa monchè. Li bezwen w pou l itilize w. Lè yon gason bezwen itilize w, ou te mèt, si l gen lò ak dyaman, l ap ba ou. Men l pa bezwen w pou madanm li. Paske w gen yon bèl anba. Gen gason ki renmen w, se paske w gen yon bèl anba, w gen bèl prestans. Lè l konnen l ap rantre nan otèl la avè w, li konnen anpil gason ka pran tiz de ou. Li renmen w poutèt sa. Men, afè madanm li an, non. E w ap wè lè l rive sou ou tou, l ap di, waw, gade yon bèl fanm. M renmen w anpil. Sa w panse si nou pa ka al pran yon plezi aswè a? Sa se aprè lè nou kòmanse pale wi. Ou menm fòk ou gen kran pou di l ou pa fanm plezi. Se pa paske l gentan ofri w òf, di l ap mennen w nan ba oubyen nou pral enjoy pou gentan kouri. Waw! Misye se yon bo gason. Misye, nou ka enjoy ansanm. Aprann pran fòm kò w demwazèl. Aprann pran fòm kò w. Paske nou menm nou se fanm. Fòk li lè pou nou kenbe respè nou, menm jan anpil lòt fanm jwenn chita, jwenn yon gason marye avèk yo, pou gason an konnen lè yo bezwen nenpòt bagay la, li prè pou l ofri yo l. Pou gason an konnen avni fanm sa se nan men l li ye. Li lè pou pran fòm kò w pou di konsa ke ou bezwen yon mari ki pou gen yon respè, ki p ap fè w wont devan fanmi w, devan sosyete. Se pa lè pou w ap lage kò w nenpòt fason pou 200 dola oubyen 1000 dola ameriken. 1000 dola l ap fini, men fòk ou konnen fòk ou bezwen yon fwaye tou. Ou bezwen fwaye, ou bezwen pitit, ou pa bezwen nan fè pitit pou 3, 4, 5 papa. M pa gen pwoblèm avèk yon fi ou ka fè pitit menm pou 2 papa, men l pa ka 3, 4, 5. Si l nan 3, 4, 5, se pa paske ou pa bon non, se paske ou pa ouvè grann ou, ouvè lespri ou, pou aprann konnen ke lè yon gason li vin di w li renmen w, se pa lajan an pou w wè devan. Ou pa gen madanm? Ou pa gen pitit deja? Poukisa w renmen l? Eske ou prè si m malad pou toujou akonpanye m nan tout sa m ap fè? Si m malad, si m pa ka benyen, m pa ka manje, eske w ap toujou la pou mwen? Eske w p ap ban m matlòt? Eske lè m sòti lari an la, 3, 4, 5 moun pa pral lonje dwèt sou mwen di gade madanm entèl? Manzè pa janm fre yon jou non. M pa janm wè manzè avè yon bèl cheve nan tèt li non. M pa janm wè manzè avè yon bèl sandal non. Manzè pa gen mari. Pandansetan w gen yon nèg la yon plen kwen li lè l gen lajan pou fanmi l sèlman. Pa vre? Men fi a jamè konnen ke pou ofri l pou l al nan stidyo pou l fè cheve l, pou l fè pye l, pou gade pou l fre, men mennen l nan pisin. Men se madanm ou l ye. Menm jan tout gason gen madanm yo fre, bèl, m pa gen pwoblèm, fòk fi travay. Men sa ka rive fi a poko nan travay. Se ou k mari l, se ou k pou pran swen l. Fi renmen sa, lè w ap ba l lajan, lè w ba l kòb pou kòb la touche men l, menm si li p ap gate l, ou menm fi tou lè gason an ba w lajan pa gate l. Aprann jere tou, m pa gen pwoblèm ou ka bezwen yon cheve fò w achte l. Ou ka bezwen al nan studio fò w fè men w, fò w bèl paske lè w bèl, mari w pa pral pran tiz nan lòt fanm. Paske w sifi pou li, menm si gen gason ki pa pretansye, nenpòt fanm ka matlòt ou. Paske depi nèg la pa pretansye, li pa nan bagay sa. Menm si madanm ni te bèl, madanm ni te fè tout efò, gade anfòm sou kabann, sa pa gade l cheri. Bon l gen sansal. Lè w se gason w sipoze gen yon sèl fanm. Aprann jere madanm, aprann pran swen madanm ou. Aprann di madanm ou l bèl. Ya. Aprann di madanm ou l bèl. Aprann gen madanm ou respè. Menm jan fi a respekte w la, respekte l tou. Fè l santi l se fanm. Pa imilye l nan kay la paske se ou menm k ap travay, ou ka fè tout bagay, epi tou pou pa pran swen madanm ou. Fè l santi l se fanm. Wi. Dekwa lè yon lòt gason wè l pou l pa di konsa, kon l di l yon ti je t'aime ou bèl. Epi pou l tonbe, aprann di l sa avan cheri. Jere fanm nan. Ba l kòb. Majorite gason, yo renmen fi a. Yo pa konn si fanm nan gen kotèks, yo pa konn si fanm nan gen kilòt, yo pa konn si l gen krèm, si l gen deyodoran, si l gen pafen. Waw! Manzè se madanm mwen, depi m, ou pa dakò madanm ou pataje nimewo telefòn li avèk moun epi lè fini ou pa konn valè l, ou menm, ou te mèt te yon lay ou pap di l chérie je t'aime. Sa pap sot nan bouch ou epi ou gon lòt bouzen wi deyò, wap di l I love you. Uhmm. Very nice. Men madanm ou pa bèl. Uhmm. Sa fè w konnen madanm ou pa bèl. Ou pap depanse. Pou konn, gade, pou konn prestans madanm ou fòk ou aprann depanse, aprann voye l nan studio, aprann, gade, aprann achte bèl cheve, aprann fè l sipriz. Epi lè sa wap wè madanm ou se yon bèl fanm. Men tout tan ou kite l nan kay la la, bouyi manje pou ou sèlman. Epi imilye l nan kay la ou pap janm ka wè si madanm ou bèl. Ou menm fanm tou gade mete fanm sou ou fè w konnen ke w se fanm pou gason se fanm ou ye. Nou pa flanm. Fanm 2 pye pantalon. Ou pa ka pran nenpòt bagay nan men gason. Si gason an touche m pa gen pwoblèm. Gason an ka touche la menm si nou pa ka nou pa ka tankou fè gwo bagay. Men menm se yon jou men gade menm se yon ti goumèt fò l achte fè w plèzi di cheri men sipriz sa se yon sipriz wi. Yes cheri men sipriz ke mari w te pote pou ou. E pa sèlman ret nan kite madanm ou nan kay la, l aprann sòti avè l tou. Aprann fè l plèzi mesye. Sispann bay fi yo matlòt. Paske nou vo anpil. E nou kwè de tèt nou. Aprann konn valè nou. Dakò? Aprann konn valè nou. Pou gason pa fè nou nenpòt tenten. Paske nou se fanm 2 pye pantalon. Gason yo tou renmen madanm ou, respekte madanm ou. Medam yo tou respekte mari nou. Epi tou sispann bay fi yo matlòt. Sispann fè yo kriye paske nou pa merite sa. Si ou menm, ou pa dakò madanm ou fè nenpòt bagay, ou menm tou mache nan lòd ak disiplin tou. Paske 50 50 li ye. Respè pou respè. Respekte l, l ap respekte w. Fè l plèzi, l ap fè w plèzi. Medam yo tou, avan nou avèk yon gason, mande l ki pwojè ou gen pou mwen. E pa tankou l ap repete w pa janm wè pyès aksyon. Fò w wè reyaksyon l tou, fò w wè aksyon tou. Ou renmen fi a, fè l wè aksyon tou. De jan w ap pale avè l, de sipriz w ap fè l, de pwojè ou gen pou li. Ya. E pa zanmi k pou gen plis enpòtans. Nan relasyon gen anpil gason se zanmi k gen enpòtans. Sa zanmi l di l se sa. Men madanm ni, non. Depi madanm ni pale, o kisa w ap di m sa? Oh, gason sa ye? Jan fanm renmen lanmou, jan fanm renmen love. Mwen menm cheri, m p ap ba w manti. M pa renmen nenpòt gason. Yon gason depi w mal elve, depi w pa gen fanm respè, depi w konprann pou w banm matlòt pou fè m santi m pa fanm, m ap nève. E m ap di w kisa m ye tou, paske m se yon fanm mwen kwè nan tèt mwen, mwen kwè nan kapasite m. Se sa k fè mwen menm nenpòt gason pa t ap ka mari m paske m se yon fanm je kale. E m konn sa k bon tou, m wè sa k bon tou. M p ap ka kite pèsonalite m fin blaze. Mwen respekte tèt mwen, sa k fè m pa nan ni 3, 4, 5 gason. Yon sèl la, depi m piti, depi m jèn. Jiska mentenan. Se pa paske m fin granmoun non. Lè m pale w de jèn, depi lè w gen 15, pral nan 20, 23, fòk ou gen yon karaktè, fòk ou respekte pèsonalite w, pou moun gen yon respè. Si w vle respè, fòk ou bay tèt ou respè avan. Si w pa gen tèt ou respè, ou pa trete w tankou se fanm, I'm sorry pou ou, gade, fanm ap toujou pran mari w nan men w. Si w pa konnen lè w nan kay la, pou konpòte w tankou se fanm, e pa flanm non, tankou tout fanm, I'm sorry, ou pap ka gen mari. Ok? Fò w bon ni sou kabann, ni nan fè manje, ni nan netwayaj, ni nan lave, ni nan pase. Epi tou, jan w ap konpòte w nan kay la. Ki rad ou mete lè w nan kay la? Ki rad ou mete lè w nan chanm nan? Ki rad ou mete lè w sou kabann nan? M pa gen pwoblèm ou ka viv avèk plizyè moun, paske si w nan peyi etranje, ou pa ka viv pou kont ou tout tan ou poko gen kay, sitou si w fenk parèt. M pa gen pwoblèm, men fòk ou, gade, toujou santi bon. E pa sèlman tankou lè m pral nan mache, jan moun yo konn fè l, lè w pral nan mache oubyen lè w pral fè makèt pou yon jan. Ni lè w nan kay la tou cheri. Men gason yo tou, nou konplis tou, gen fi k p ap travay. Aprann pran swen yo, aprann jere madanm ou. Epi gade, w ap santi w byen. Pa gen bèl bagay konsa lè mari w ap panse pou ou, lè mari w gen pwojè pou ou. Se yon trè trè bèl bagay. Se pa nan bouch non, fò w wè reyaksyon tou. Yon ti je t'aime, yon ti I love you. Yon gason ki pretansye, ki p ap bay madanm ni matlòt, ki p ap fè l wont nan sosyete. Mwen pa gen bagay m pè konsa, fè m wont. Di m vye pawòl devan moun. E mwen depi w di m yon tenten devan moun, m ap di w yonn tou. Paske si m respekte w, fòk ou respekte m tou. Ok medam mwen yo, mwen renmen nou anpil, gade. Abòne avèk chanèl la, kite yon ti kòmantè pou mwen, like, share, kite, gade, di m kisa w ta renmen m pale sou li, epi di m kisa w te renmen, kisa w pa t renmen nan videyo a. Ok, mwen renmen w anpil. Toujou rete konekte avèk Adlène Toussaint, epi w ap konnen plis bagay, w ap jwenn pi bèl bagay toujou, paske ap pral gen anpil bèl bagay sou chanèl la. Gade, rete konekte avè m, paske mwen renmen w anpil, san ou menm m pa t ap ka rive, ap gen sipriz, ap gen bagay. I love you so much. Bye!